ann ale. E Wilson, kòman nou ye? E Wilson Vilmar, e kòman nou ye? Byenveni a lemisyon Maten Deba. M ap pran w rapidman e avan nou antre nan diskisyon. Trè byen. Bonjou Louko, bonjou Pierre Martin, bonjou Josué, Esaïe, tout lòt moun ki nan sal la. M byen kontan avè nou maten an. Omwen m vin dèyè yon kout men nan men nou paske Leta kraze biznis mwen. Ok. Donk m vini la, se pou sa m la. Kòman Leta kraze biznis? Ok. Ah bon, Leta kraze l paske Ki biznis ou te genyen? Yon lokasyon de vwati. Lokasyon de vwati, trè byen. Ki kote l ye? E Klèsin 8. Ok. Kòman lokasyon rele? Atò Car Rental. Atò Car Rental. Ok. Poukisa w pase nan emisyon Maten Deba jodi a? Bon, m vini paske sa k fè m pase tout efò m fè, tout demach m fè bò kote primati, palè, enteryè, tout kote, sena, donk pa janm gen repons. Yo dwe w? Yo dwe m. M vin ak tout dokiman, tout rekizisyon, kote chak enstitisyon sa yo voye rekizisyon pou m lwe yon machin. Ò laprezidans kòmanse lwe machin depi kòmansman karavàn nan 2017 a no jou. Ah bon? Wi. Se sa k fè. Ba yon klòch, wi. Ok. Ba yon klòch. Mwen m pa t panse karavàn nan te nan lwe machin. Depi karavàn nan, dèt la monte 474 000 dola. Oh! 400 74 000 dola. 14 000 dola ameriken. 474 000 dola. Palè nasyonal ki dwe w kòb sa? Primati dwe m 290 000. Oh! Oh! Sa w di la? Ou pa gen biznis ankò, monchè. Non, kraze. Okontrè, moun ki te prezidan, misye fè yon aksidan, li Kanada. Se mwen ki vis prezidan. Ok. Donk lè m wè misye t on ti jan pa nan politik, li pè mikwo, e se sa k fè sa rive jiske la, paske depi nan dezyèm ane yo t ap dwe yo, m te di non si yo pa peye pa lwe ankò. Correct. Men misye te gen zanmitay avèk direktè jeneral EDH la, ki fè yo dwe nou 411 000 dola. Ok. EDH sèlman. Oh. Oh! Wi. Sa w di? Men men tout dokiman yo la, m mache a tout nèt. Ou wè tout rekizisyon. Ala Leta gen dlo pou l dwe. Chak lokasyon s on rekizisyon yo voye. Ok. Se avèk rekizisyon an nou fè kontra, donk nou fè kontra, nou lwe machin. Atò Car Rental. Atò Car Rental. Donk, yo prèske dwe w milyon dola. Oh wi, okontrè, m gen Alò, 411 000 dola. 411 000 dola. An tou, yo dwe mwen, yo dwe konpayi a 1 275 724 dola ameriken. 1 200. 275 724 dola ameriken. Leta pou kont li. Trè byen. Sa e pou nèg yo. Konbyen kòb? Sa w di m la? Talè non. Konbyen kòb ou deside bay nou kòb sa? Bon, monchè, mwen se kòb la m bezwen. Paske ou konnen pou touche la kounye a, nèg yo pa di w, tande non, e konbyen kòb w ap bay nan kòb la? Ah, mwen menm se kòb mwen m bezwen, mwen m pa konnen, paske m te lwe machin. Ok. Nòmalman, biznis lokasyon, kòman ou jwenn kredi labank lan, ou pran machin nan, se machin nan ki pou peye tèt li. Biznis ou kraze la. So, imajine w, men machin yo prèske sezi yo. E m ap bay yon istwa la, ou konn sa k fè m mal? Palè lwe yon machin pou sè prezidan. Ok. Machin nan fè 9 mwa nan men sè prezidan. Kòman e palè ki. Lè yo bezwen pran machin nan, yo fè nou sezi machin nan nan men sè a nan lari, nou lage l apye. Sa w di la? Epi nan demen maten, yo vin pran menm machin sa. Oh! Gwo deklarasyon w fè la wi, chèf la. Yo pran pou mwen ankò. Yo lwe machin pou sè prezidan. Tande, m tande istwa yo te rale machin nan ba sè prezidan. Wi, wi, se te konpayi m. Wi, wi. Se wi, se te konpayi m. Klòch, klòch, klòch! Se yo menm ki di nou sezi machin nan nan men sè a paske yo pa t konn kòman pou yo pran l. Mariel Moïse. Mariel Moïse. Hein? Nou lage l nan lari. Nou pran machin nan nan lajounen, nan demen maten, menm palè sa. Klòch, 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 klòch! Oh! Yo repran machin nan. Yo repran menm machin nan, yo lwe l. Men yo te just bezwen pran l nan men sè a. Yo te bezwen imilye sè a. Oh. Nan palè nasyonal. Non, mesye, wè, Sè Martine, wi. Sa fini. Oh. Sè Martine. Sè Jovenel? Wi. Sè prezidan, wi. Orijinal, wi. Sè kòmsi. E pa fo sè, e pa fo sè. Ye sè Martine pa ka fè sa. E pa fo sè. Orijinal sè. Non, m pa ka, non, non. Menm manman, menm papa. Epi palè nasyonal ki fò. Wi, yo fè nou pran l nan men l nan lajounen, nou lage l nan lari, nan demen yo vin pran menm machin sa ankò, paske yo te bezwen pran l nan men l. Bon, wè, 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 bon, kounye a, pèsonn pa byen di anyen de ekip sa ankò. Epi poukisa e palè nasyonal k ap lwe machin pou bèl sè? Ou pa menm fè analiz. Bon, enteryè lwe yon. Palè nasyonal, wi. Men enteryè lwe yon nan menm. A ki tit? Paske yo te pran sa nan lari a. Oh, gade yon pwoblèm. A ki, bon. Enben, sa vle di ke ou gen dèt la pou 1 275 700 724 dola. 24 dola. Donk ou ta renmen touche kòb ou. M ta fò m touche paske fò m peye machin yo. Ok, repete, pa renmen joure Pyè Maten. E joure w ap joure la. Plen, m ap plen, monchè. Men se joure w ap joure. E joure w ap joure la. Men sa, koute, koute. Ou pa bezwen ap joure. Men gen mwayen plen. Men plen m ka plen, mesye. Kite m plen. Ou pa bezwen joure. Tande, mon frè, ok. Ann nou reprann pou nou. Donk, EDH dwe w 411 000 dola. M gen yo tout la. Ok, ann ale. Palè. Ok, alò, se pa sèlman Palè ki dwe w tout kòb sa. Palè Nasyonal dwe m 474 150 dola. Ok, 474 000, Palè Nasyonal, trè byen. Primati dwe m 290 792 dola. Trè byen. Trè byen. Elektrisite dwe m, EDH dwe m 413 130 dola. Trè byen. Sena Repiblik la dwe m 10 325 dola. Ki vin fè yon total de? Non, non, m poko fini non. Ok. E ministè spò dwe m 24 120 dola. Oh! Ministè dè zafè etranjè dwe m 4356 dola. Ah, yo kraze biznis. Ah. Ministè de lenteryè dwe m 36 036 dola. Ò li, se frè prezidan menm. Yo lwe l ba li, wi. Gabriel, wi. Yo, kilè yo te pran machin nan nan Gabriel? Ankò Leta ap achte machin vire tounen. Sa yo fè avèk machin sa yo achte a? Frè prezidan menm ki te pran l. Ministè anviwònman dwe m 5696 dola. SNGRS dwe m 17 000. Talè, minis anviwònman, wi? Wi. Minis lan pral premye minis la. Ok. Wi, SNGRS. Ok. SNGRS dwe m 17 148 dola. Ki ban montan yon total de 1 275 724 dola. Trè byen. Ok. Ki demach ou fè? Ki demach ou fè, donk, Wilson Vilmar? Demach m fè, m te ekri palè. Ok. M te mande sekretè jeneral la yon rankont. Bon, li te vin kontrarye, m fè tout demach. Sekretè jeneral palè a? Wi. Blofè. Primati ankò, m fè tout demach, m pote dosye yo ale, ni enteryè, m fè tout demach konnen ki egziste. Yo pa janm bay yon goud. Ò, kounye a, labank kounye a prè pou kòmanse sezi machin yo, paske fò yo touche. Ò, tandike tout machin yo lwe. Donk, karavàn nan pandan 2 zan, prezidan Jovenel fè tout peyi a, machin mwen ki fè tout. Gon moun ki ekri m la, li di mwen, w ap bay manti. Verite. E men tout dosye nan men misye la. Men tout bagay nèt. Filme dosye yo pou misye. Se si ak tout rekizisyon yo, wi. Monchè, moun sa bloke sou telefòn, monchè. Avèk tout rekizisyon yo. Li p ap bay manti. Moun nan di, moun nan di verite, moun nan di verite. Bon, ou konn sa k gen? Alò, sa se youn nan ka, nan, pèmèt, sa se youn nan ka. Non, se youn nan yo, bon, e vis. Youn nan ka nan leta yo. Wi, youn nan yo. M pral di yon bagay la, m pral di yon bagay ki. Se youn nan yo, yo kraze konpayi moun. M pral di yon bagay ki stipid. Ou wè nan ka sa a? Oh, stipid ou di la? Ah, non, men bagay la stipid. Ok. Men, kèlkeswa gouvèneman, oubyen yon moun, menm si se prive ki ta prete lajan anpil konsa nan men w, wè l pa janm ba ou l, definitivman l ap tiye w. Non, ou di yon bagay enpòtan la. M dakò avè w, Pierre Martin, se yon danje. Nou, si yon leta rive dwe w tout kòb sa, ou wè l pa vle ba ou l, ou ensiste, se paske li gen yon sèl estrateji pou l efase w. Trè byen. Paske l ap pi fasil pou l elimine w ke l peye w. Trè byen. Paske li pa posib. Trè byen. Li pa posib. Li pa posib. Se pa dwe ou pa ka dwe. Ou ka toujou dwe. Men fòde w fè yon ti jan, lage yon ti bagay. Yon milyon. Bagay, se konsa bagay la ye. Ou lage yon ti bagay, menm si ou pa fin bay tout. Konpayi an tou, ou pa ka bay, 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 bay tou. Fò konnen kote Louko, Louko, gen de bagay. Depi nan desanm, ou gen dwa pa ka kanpe tou, wi. Sa fè sa. Ah, gon eta w ye. Ok. Ou gen dwa pa ka kanpe, non. Gen de konfyans ke w fè tou. Ah, koute. Antouka. Ki depan de moun ki vin kote w. Trè byen. Answit, bon, si w pa bay, ou gen dwa pa janm touche tou. Trè byen. Ou gen dwa toujou panse se bay pou kontinye bay pou touche. Kòrèk. Paske bay yo gen estrateji. Trè byen. Men laverite se ke ou ka toujou bay yon moun kredi. Kredi, trè byen. Ou ka toujou bay kredi. Kredi nan jwèt la. Gen de moun se sou kredi menm yo fè biznis. Men m p ap ba w manti, depi m achte nan men w, depi m achte nan men w 2 fwa, twazyèm fwa a ou pa ban m kredi, m pa achte nan men w ankò. Men m tande, m tande, m tande. Klè nan sa. M al jis an Dominikani menm. M ap achte nan men moun yo, m achte, m achte, m achte. Dezyèm fwa m achte nan men yo, kounye a twazyèm fwa m ale, m mande yon ti kredi. Ou bay vag. Ou pa ban m kredi a, ou bay vag. M ale. Non, Dominiken an entelijan, yo ban m kredi. Men m an Afrik, m al achte, ou bliye, m al an Afrik, m achte kredi, monchè. Enben, ou peye? Pa peye, kòman m pa peye? M tou an Afrik, monchè. Non, men, mesye, ou konn sa k gen, mesye dam, ou konn sa k gen. Antouka, Wilson, mèsi anpil. La, la, se, e pa mèsi pou di misye. Ya, di, di, paske se peyi a k pou di misye mèsi. Eben. E pa Paske misye de karavàn nan. Paske ou konn sa k genyen. Louko, ou wè bay sèvis la, misye konpayi an bay sèvis. Se sa m ap di w la wi. Kòman pou leta Lè m di l mèsi a, nou fin pale wi. Palè nasyonal, ou p ap janm fin pale. Ou wè sa ou p ap janm fin. N ap fini pou, alò pou jodi a. Ou konnen si w p ap tounen ankò ladan l. Antouka, bon. Chak segonn ou reflechi de bagay sa yo w ap pale. Non men fò nou ede m touche, paske laprès la, se defansè sosyete a. Pèsòn pa touche. Desanm nan m pase m pa ba yon moun yon goud. Yo gen madanm, yo gen mari, yo gen pitit, yo gen tout bagay. Ak kisa pou m peye? Se difisil. Tout kòb la nèt nan men Leta. Mekanisyen ale. Alò, kòm yo Menm machin yo m pa ka ranje. Menm machin yo m pa ka ranje. E nèg ap ankouraje sèvis. Ou pral kòmanse touche paske pral gen gouvènman, pral gen gouvènman. Alò. Ah, te toujou gen gouvènman. Non, Lejitim kounye a. Kounye a lejitim. Yo, ok. Chak jou m tande yo di. Lapè, lapè ete, Chak jou m tande nou, tout moun ap di peyi pa ka demare paske pa gen gouvènman. Yo pa touche, yo pa dekese lajan. Li pral demare. Non, selon les dires, li pral demare. Bon, kanmenm, e nou panse ke se yon tò ke yo fè atò. Ok, se yon tò yo fè atò, atò rental, ka rental. M panse ke jodi a la, li enpòtan pou ke Leta, Mesye Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik, fon jan pou kapab jere bagay la, paske bagay la lèd anpil. Li lèd anpil pou la prezidans, yon enstitisyon prestigyèz. Le Sénat de la République, Joseph Lambert. Électricité d'Haïti. M sonje rele. Électricité d'Haïti, mezanmi, bay mesye a ti monnen an pou l ka peye malere, malerèz k ap travay nan enstitisyon an. Nou ap ankouraje antreprenarya. Jodi a la, nan kisa n voye nèg la fè? Trè byen. Antouka, kenbe la, Wilson. Bon, Louko, mèsi. Epi Pyè Maten, ou konnen demen se komemorasyon twazyèm anivèsè lanmò Preval, se te bon zanmi w. Wè, demen. Omwen, al sou tonm ni, donk, kòm rekonpans. Kòm ansyen zanmi. Se te bon zanmi w. Dakò. Wi, se moun mwen. Moun mwen. Dakò. Mèsi bokou. Mèsi anpil, Wilson. Mèsi anpil.